Ok, yon ti konsèy de peyi an e agrikilti an, ok, sa ki pou bay peyi a manje a, bay tèt nou manje, malgre ke mwen pa yon agwonòm e m pa yon politisyen, men mwen panse ke si n te eseye rely e nan pwodui e manje, an bay tèt nou manje, mwen panse ke peyi an t ap gen yon lòt chans pou l avanse, paske agrikilti a konte e pou mwen menm agrikilti an vini an dezyèm, paske n ap bezwen dlo pou nou e pwodui manje, pou nou plante. Se sa mwen panse. Kidonk, malgre ke nou te fin fè yon kannal, men nou te panse ke sa t ap pote yon chanjman kanmenm. Men se pou mwen menm, se bri sapat. Se sa m panse. Paske, wi, nou te montre ke nou kapab, ansanm nou fò, se sa l ye. Men nou pa janm fini e pou n di ke linyon fè lafòs. Alafen, ke m panse ke vle ou pa, e ni avèk eleksyon k ap vini, e trè byento, pwochen, m panse ke sa gen e sa e elected prezidan ap gen pou l fè, se fokis nan agrikilti, dlo, epi pou peyi a kòmanse vèt ankò. Paske nou bezwen sa. Peyi a bezwen agrikilti. Avan tou nou bezwen dlo epi yon vann pou n pwodui, pou n plante, paske pèp la nan grangou. Avan tou nou bezwen manje. Nou bezwen plante. Nou bezwen plante pou n bay tèt nou manje. Epi lè konsa, m panse ke peyi a ap resi ba yon lòt figi. Panse ak sa. Yon peyi pa avanse san agrikilti. Se nou pou n bay tèt nou manje, paske se nou menm ki pwodui pi bon manje natirèl nan twopikal la. Menm jan Jackito di a, l ap kontinye e pwodui agrikilti nan zòn pa l pou l bay tèt li manje e l fè l, tout moun wè l. Enben, an nou mobilize e pwochèn eleksyon k ap fèt lan e prezidan ki pral moute a, n ap mande ke e fokis sou agrikilti an.